w poko abiye monchè. Ah, pou ki prese a, pa gen. Monchè Bicha, fò w fè yon jan wi, gade Bicha, pote yon ti grenn la pou bon bagay patnè. Ah, e sa m te di n ap pote a? Ya, m konn madanm ou kijan l ye Bicha, fò w fè yon jan. Ah, i tou limen vre wi, wè. Oh, bon bagay. I tankou yon solèy. Bon, ou menm, ou sa gon chan nan bay moun konsa? Bicha, ou pa bezwen gen pwoblèm. Men bon zenzenn nan piti, men bon zenzenn nan. Ay, baby. Bicha, nou pa nan pale anpil, nou pa, ay prepare w pou nou annik ale, paske lè a pase. Mesye, nou twò prese. Men gade, cheri, m pral met presizyon sou ou aswè a wi, aprè klèb la. E sa w panse? 20 an m gen granmoun. Mwen m gen 19. Mwen pa met granmoun sou ou. Yes. Gade, di bay 5 è. Bicha, m renmen sa wi, m renmen sa. Fè rapid kounya pou n annik ale, paske li lè pou n annik ale la kounya la. M pa prese. Nou an reta, Bicha. M pa prese. M pa prese. Se lontan m te pè madanm mwen, epi madanm mwen pa la. Li pa la. Gade, mesye, m tèlman bat madanm mwen yè swa, mesye. Kisa? Gade, tout machwè anfle la kounya. Gade, sa baton l ap mache. Ou tande wi? Oh, oh. Kilès? Madanm mwen. Cheval alman an? Ah, m pa pè l, monchè. Zolo, bon, Bicha, ou konnen byen se pa bagay ou sipoze fè. La femme, ou konnen sa la femme reprezante, kounye a pou t al gen madanm ou, jan madanm ou renmen w pou t ap leve men sou li. Non, ou konnen sa pa fè sans. Fò m te wonfle l. Fò m te wonfle l. Wè, wè, wè. Nan dòmi, li t ap dòmi. Ti sali, si m gen sa nan men m, m p ap wonfle l. Mesye, lotrejou, mesye, m ap pale a Bicha la. Madanm Bicha, just pa, yo nik rele Bicha, Bicha disparèt wi. Epi fè moun devan madanm li wi. Misye ale kite nou la wi. M pa konsa ankò, m chanje. Wè, depi lè ou nou fenk pote ti mennaj la pou mwen la, bon, I'm a new moi. Bicha, m pa nan pale anpil, al prepare w pou n annik ale. Paske depi madanm misye vin la, talè pwogram nan gate. Pwogram nan pral bèl aswè a, Bicha al prepare w. Ann ale. Bicha pa gen lè ankò. An nou nou prese konsa. Bon, m pa pè madanm mwen ankò, papa! Bon, m pa di w m wonfle yè swa. Nan dòmi? Non, monchè, m bay kou. Bicha toujou bay manti, manti, Bicha. M pa pè madanm mwen! Bicha! Wi, cheri. M pa konprann ou. Ou pa wè chache yo nan men m pou w vin pran yo? Ou wè sa m ap di w la? Nou ta di m sektè a danjere. Jwèt gate. Gade, m pa t wè si w te vini, cheri. Mesye yo ki vin bay blag avè m la, m pa wè sa, cheri. Ki mele m pou koze ti zanmi w ap vin di m la? Mwen pou antre yo tou. Bagay yo lou nan men w. Padon wi manman, m ap pran wi manman, pa ban m kou jodi a non. Ou fè tan wi pou rantre. Kounya se sèl sa w fè isi a, chita bay blag pale anpil. Wi cheri, m ap. Kounya w pa bezwen wè la, yo pot vyann ba ou pou sale. Non cheri, se pale m ap pale avè yo. Bonswa. Bon, nou pa gen kay! Nou pa gen kay, nou pa gen madanm! Vin deranje moun konsa! Vin mete moun nan madichon. Kounya Bicha, sa ou pa fè isi a? M pa konn bagay yo bezwen vòlò isi a wi. Ou renmen videyo w sot gade la? Enben, nou fè plizyè konsa wi, ke n ap lage de tanzantan pou ou. Si w ta vle Tonton Bicha toujou lage videyo pou ou, si w poko abòne sou chanèl la, w ap klike sou link sa la. W ap klike sou li, klèk, anpi sa w tande a la, l ap voye w sou chanèl Tonton Bicha, anpi w ap abòne. Mèsi. Ah! M pa t la, m ap antre. Depi yè swa m gon ti kont ak madanm an wen. Se soti deyò a m pa gentan manje anyen non mesye. Madanm an m la wi, li la. Ay, ban m antre non. Sa yo gon mòd depi w tande sa. Sa li dwe kite kòm manje la pou mwen. Ban m wè. Hey! Kakout pran bal ankò. Sa w di m la? Hi baby. Bicha, tanpri souple mwen. Kòmsi, vye kont depi yè swa li la toujou jiska mentenan? E sa w te konprann? Oh! Sa rele fanm ògèy. Moun ògèy pa ka rantre nan paradi. Byen manje. Mesye o! Sa Aldo ap simen nan manje m nan la? Ou kwè Bicha ta vin tiye m la pou ti kont lan nou fè yèswa a? Pa gen pwoblèm, m pral sèvi avè l. M ap kite l simen. E ou Bicha, wè w ap rele m la? An, telefòn nan. Poukisa w ap rele la la? Mèt ou pa sanwont anpi ou sanwont. Depi m pa pale ake ou menm kòm telefòn ou pa dwe bi ak telefòn ay la tou. M pa renmen telefòn sanwont non. Enben Bicha, vin manje manje a non. Humm! Epoutan m antre la vant anm tou plen wi paske m pa vle ay nan manje manje talè w tande m gen vant fè mal, ou tande m gen diarrhea. M konnen w pa manje nan lari Bicha, vin manje manje a, ou mèt vini, ou mèt vin manje. M pa ka manje pou m pa ba ou. M twò renmen w, ou mèt manje. Depi kilè? Ah! Manje manje a Bicha. M pap manje non mwen menm non m sot manje deja kote pral gen plas met manje ankò. Ki bò w te manje a? E kwè w pa manje nan lari? Non chen janbe wi, nou a koupi m chaje wi. Bicha, manje manje a ban mwen. M pa kè si lakoupi chaje wadèvè sa w te manje w ap manje l. Rad madanm an m ki di renmen m mesye epi l ap ban m manje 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 manje. Manje kisa Bicha? Manje manje a ban mwen. Non sa va, m pa m pap manje. Kòm ou pa, m pa konprann ou. Manje manje a ban mwen. Vyolans, 911! Poukisa w fòse m manje a? E sa w gen w pa ka manje l la tou? M di w m sot manje deja nan lari a. Bicha w ap manje manje a ban mwen menm. Cheri èske l ap ka desann? Kijan si l ap ka desann? Ap fòse m manje cheri. Fon ti goute, fon ti goute anvan. Non, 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 ou mèt manje, m manje deja. Ou wè m manje half la. Rès la e pou ou, ou mèt manje. Cheri si w manje half la mwen menm, mwen ou kite ladwann nan mwen m manje. M ap manje wi cheri. Mete, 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 mete. Kòman e mwen k pou, ban, ban, ban m ede w bicha. Ann ale. Ou fè, ou fè, ou fè, ou fè m manje premye kiyè vre. Manje bicha, manje. Manje. Fòse m manje mesye. Manje, w ap manje tout. Mete pou mwen non cheri, mete pou mwen non. Ou mèt manje. Ou ap fòse m manje la la, poukisa w ap fè sa cheri, e pou di w renmen m cheri. Mon Dye, madanm ap fòse m manje. Ay kawòt. Cheri. Ay jwenn boul. Madanm ap fòse mwen cheri m bon, bon. Non w ap manje tout. Bon papa, men cheri m di w m sot manje deyò deja. Gen bon epis. Men cheri w ap fòse m manje bagay la. Cheri kote w jwenn poul sa? Se yon mal poul oubyen yon femèl poul? Sa m fè konnen? Manje wi, manje, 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 manje. Mwen pa gen vant fè mal. Manje, W ap manje tout bijou. Oh cheri, w ap fòse mwen. Bagay dwòl mesye, se lè w renmen madanm la w. Tout sa di w fè se pou w fè. Cheri, m kòmanse jwenn yon vant fè mal wi cheri, ou kwè m ap wè demen? M te manje deja cheri, w ap manje m manje ankò. Ti diri sa yon ti diri basmati. Oh Bondye! Sa w kouri la vant fè mal sèlman? Ti diri sa bon vre wi. Jan m renmen diri bon gou sa, se yon bon gou li ye kanmenm. Oh cheri! Bondye w ap fòse m. Li bon cheri, li bon? Li bon m fin manje? Hein? Jan w gade m nan cheri ou di m kontinye. Mwen panse ou t ap pete fyèl mwen, an nou wè cheri. Cheri, m pa renmen moun fòse m konsa non. Ti diri a byen bon men kounya la, talè w tande vant fè mal pran m, talè w tande m. Menm konesans m ka pèdi, cheri. Lè w sot tonbe la w pran djigidjip atè a. Bagay pi dwòl se lè w renmen madanm a w. Tout sa li mande w fè se pou w fè. Ti boule a bon. Epa l fin manje tout manje a men Bicha ap niche dwèt, fyèl li pa pete. Men si m pa manje aprè kite m. Ou pa vle ou di. Mezanmi cheri. Li a bon se vre men se m di w m pa ka manje, m sot manje deyò a deja. Mesi oh bicha sa. Ok, pou m fè w plezi m manje. Wè, tèt anba. Ou kwè bicha ta vin bon sou mwen la ankò jezi? Sa pa te gen ji. Epi ou pa di m poukisa ou pa fè m manje manje a non. Bondye sèl ki konnen poukisa ou pa fè m manje a. Non, fò m te kite half pou ou. Ah! M ba bicha vag. Bon l bon sou mwen ankò wi. M ap pran l yon lòt fwa. Ay, may lave veso a. Kounya sa li te konprann. Yon sèl bagay pwochèn fwa, m te mete twòp sik wi. Koko koko Qu'est-ce qui frappe à la porte? Se mwen menm Bicha k bezwen w bagay nan men ou Depi 3 jou ou kanpe sou anbago Si w pa ban m aryen m pral chèche zafè m deyò Tenten Kounya Bicha, kote w te ye la? Enben, m t ap fè antrènman pou djaz la sou katye a. Kounya depi maten w pati a se repetisyon w t ap fè pou djaz la? Depi w wè w sot fè vakabon nan lari a konsa, yo pa ba w anyen se nan kò m ou vini, m p ap ba w anyen. Oh oh, mwen menm, dat m pa nan bagay vagabon. Ah! Lòt jou m te fè yon ti vagabon sou ou. M pa di w. Non, non rèv, lè w wè m t ap bat kò m sou kabann, ou pa t ban m anyen an. Nan rèv. Epi tou, nan ki afè vagabon m te ye? Kounye a w pa wè se de prèp m ap pale? E kisa ki prèp sa menm? Depi avè m tande w ap pale de yon prèp prèp. Enben, prèp la li menm, s on konprime ki la pou pwoteje w a 100 pou 100 kont viris ki bay maladi sida a. Sa w di m la a, tout moun ka pran prèp, menm granmoun tankou w? Tout moun ka pran prèp nèt. Gade, jenn moun, granmoun, fanm ansent, elatriye. Gade, prèp li ye tonton! Ebyen si se konsa Bicha, mwen menm tou m pral pran prèp pa m paske m pa konn kote w ap mache pran bagay nan lari an pou w pote ban mwen, m pral pran prèp pa m pou m pwoteje tèt mwen. Atansyon wi chèf la, ou gon entansyon. Kòman m gen entansyon an? Tout moun nan prèp, m nan prèp tou? Hum. E kote m ka jwenn prèp sa a? Enben, ou kapab jwenn prèp la nan Inclusive Care. Gratis ti cheri. Nimewo telefòn yo se 321 779 77 37. Enben oke, m pral rele yo kounya pou m pran prèp pa m. Men cheri, e pandan w ap pran prèp la, mwen menm m prè. E. Enben vini non, m ap tann ou. Ayi! Dans la chambre chérie, dans la chambre. Go! Voilà, ce petit fleur est à tu. Mèsi granmoun. Yeah, tu le aimes? Wi, m renmen l wi granmoun. Yeah. Kòmsi granmoun, ou di m ou pa gen mennaj? Nope. M pa gen mennaj, m pa gen madanm. Depi w di m granmoun. Ou wè mwen ou wè la? M s on vyèj. Ou poko fòme? Non, m poko fòme. Se sa k wè, pandan m kanpe devan w la, ou wè m defòme. M defòme. Ok, granmoun. Jenn fòm pa ankò. Cheri, m poko konn sa k rele fi, non sans. Poko janm touche a yon fi. Bon, menm nan bikini, m poko janm wè youn devan yon pisin. Nan televizyon. Sou YouTube, yeks. Men, kòmsi won fi, kòmsi an bikini. Konsa, premyè fi ma genyen pou mwen, an soutyen e an pantaleta, se ou l ap ye. Ok granmoun, depi w di m granmoun m kwè w. Anpi, ban m di w, si m ta gen madanm oubyen m ta gen mennaj, ou panse ke m ta wè w ap pase konsa, m t ap annik. Non, non. Un seul cœur, un seul femme. Ok granmoun. Mesye gad Bicha wi mesye ki dim lal nan yon repetisyon lap vini talè lal nan yon repetisyon lap tou pwofite al fè yon fotochout men Bicha kal fè yon repetisyon kounya li jwenn kèk fanm la wè li li koken li tèlman alèz li apiye nèt nan machin moun yo kounya ki fanm sa ankò la humm. A kounya m ta rele Bicha la lap dim la m pa konn ki manti Bicha pral banm la. Bon kote l jwenn ak grenn sa menm? Monchè m pa ka fè vi m a Bicha. Bicha twò pa bon. Banm rele Bicha pou m wè ki manti Bicha pral banm la. Yeah, bèl flè. Talè, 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 talè. Bagay sa gon bon bon. Ah, e ti sè m nan. Alo? Hi. Hello? Bicha! Hum. Kòman w ye la? Gon jan m rele l. Hi baby! E kwè w te di m e nan yon repetisyon w prale? Ti sè w lan wi. Granmoun. Sa w ap regle la? M nan Walmart la. M vin achte yon bagay. Kibò? Walmart? Sa w ap fè nan Walmart la? Yeah, m vin achte yon bagay, yon machin. M vin achte yon machin. W ap achte yon machin? Ya, ya, yon machin. Ou konprann sa w di an, Bicha? So kounya se nan Walmart yo vann machin? Yeah. Non, m ap achte youn ki pa boule gaz. Yeah. Ebyen ok frè m nan, a kilè w ap antre la? Hi baby. Ebyen ok, m ap tann ou. Pa mize non. Ok. Mwa. Ti sè m nan, li toujou bezwen pou m bay kòmsi feksyon. Ok, m konprann granmoun. Enfeksyon, yeah. Bicha nan Walmart ap achte machin. Bicha vrèman pran m pou enbesil wi mesye. Bicha fè tout vi l l ap pran mwen menm kòm on enbesil. Yeah, ban m di w. Cheri, ou mèt krèm. Non, m pa granmoun, m pa granmoun. Se pa kenpòt krèm non, vani. Ou mèt krèm. Yeah, m pa gen moun nan vi m. M pa. Sa fè m pa moun nan vi m. Ouf! Poukisa tout w ap transpire? Ouf! W ap transpire konsa nan gòj. Non granmoun, m ap tande tout sa w di an, sanble m jwenn pa m nan. Ah non! Ou fenk jwenn paw la. M pa kwè. Ban m rele Bicha ankò. Mwen menm, se pral nèg on sèl fanm. Ok granmoun. Yeah. Yeah. Ou si w pa gen madanm granmoun? M di w m pa gen madanm. Talè, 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 talè. Ya, pa distèb mwen twòp. Wi Bicha, se mwen menm menm ankò. E cheri, m, ouff, papa m gato w. E, m di w m nan Walmart, m ap achte yon machin. An, ou toujou nan Walmart la? An, ebyen ok. Nan Walmart, l ap achte machin. Bon, alò, lè m di w machin nan, yon ti machin jwèt pou yon ti pitit li genyen. O, on sèl ki rele l pou l achte on ti jwèt machin. Oh my God, my goodness, oh my goodness. Yeah, so, cheri, E ou menm, ou pa gen pèsòn non plis? Non, m pa gen pèsòn non, granmoun. M ka vin lakay ou? Lè w vle, granmoun. Dòmi wonfle? Jan w vle, granmoun. M pral moutre Bicha si se sèl mwen. Bon bagay. Sa vrèman, tu as un bel gardé dans tes yeux. Depi w di m, granmoun. Wow, tu gades bien. Kounya Bicha, m plede rele w nan telefòn, ou di m ou nan Walmart w ap achte machin, se machin nan sa? Se machin nan sa, Bicha? Oh my God. Who you? What you mean who you? So w pa rekonèt mwen ankò, Bicha? Paske w ap achte yon machin ou pa rekonèt mwen? Se machin nan sa w ap achte nan Walmart. M rele w 2 fwa nan telefòn ou. Madam ou pa konnen m w ap fè vyolans sou mwen. Kòman m pa konnen w lan? Kijan m pa konnen w lan? Me, I don't know you. Men se Bicha je w chèch. A kiyès ou di m sanble? Ou pa konnen m. A kiyès ou di m sanble? Bicha ou menm menm. Mwen renmen lè m fè moun yo sa. I don't know you. I never where you. Non Bicha je w chèch. M rele w 2 fwa nan telefòn nan w di m se Walmart ou ye w ap achte yon bagay. W ap achte yon bagay, w ap achte yon machin, m pa konn si yo vann machin nan Walmart. Bicha. Madam, ban m di w yon bagay. E konsa w tande moun pran nan zen an wi. Ou konn wè m deja yon kote? Wi. Bicha, mwen menm wi. Mwen menm w ap di sa la wi. Rale kò w nan lari a tande pou machin pa frape w. Kounya w pran m pou enbesil la nèt Bicha. Dènye fwa. Ban m di w yon bagay. M renmen lè moun yo wè m pou y ap di m ke m sanble ak, ak kiyès ou di? Tonton Bicha ou menm menm. Tonton ap pran m pou enbesil. Aswè a sa p ap pase cheri. E je te rèllerai. Ay. Dakò. M nan yon mitim la. Ou nan yon mitim. Bicha e pa ou. Pa vre? Ay lavi sa. E pa ou. So, e pa ou menm, telefòn ou sonnen, se pa ou menm. Madam, ban m di w yon bagay. Se pa ke m pa konn kiyès ou ye vre non. Ou menm se madanm Tonton Bicha w ye, pa vre? Wi, madanm Tonton Bicha menm. Mwen menm m tèlman renmen Tonton Bicha, w ap wè m abiye menm jan ak Tonton Bicha, m mete menm chapo ak Tonton Bicha, menm boyo, menm pantalon ak Tonton Bicha, menm kalson Tonton Bicha, w ap wè m mete menm kalson ak Tonton Bicha. Oke? Kounye a ou pral poze m kesyon, poukisa telefòn sa tou, pa vre? Enhen. Ebyen, medam, je vais vous dire, si m renmen Tonton Bicha, telefòn li gen se li pou m gen tou. Sa vle di ou ale nan konpayi a yo vann ou menm nimewo a Bicha. Menm nimewo a Bicha. Kounye a, kijan pou vle konnen ke se pa mwen ki Bicha pa w la ankò la? Paske m mete menm rad yo, l'habit ne fait pas le moine. M tèlman renmen mesye k rele Tonton Bicha a, menm lè w wè rad li mete yo ra, m toujou jwenn yo achte kanmenm. Gade, Jodi a l abiye konsa. M gentan konn sa. M abiye menm jan. Non, m renmen misye anpil. M renmen misye anpil. Kounye a Bicha ou vrèman pran m pou enbesil. Ban m ede w tande. E konsa w tande moun nan kont lan. Eskize m wi madanm. Moun nan vin distab nou la. Kòman w wè moun sa rele? Paske w wè m bliye linèt mwen an. Fonse je w w ap wè. Robert Sifilis. Vwala. M pa renmen moun sou moun non. W pa ka wè de moun kanpe ap pale w annik parèt ou di se mari w. Paske m renmen wè tonton Bicha, m pa ka abiye menm jan avè li. Anpi tou, wi se Robert Sifilis, se non pa m. So kounya Bicha w ap mache avèk fo ID, fake ID pou di moun se pa ou. Bon, kounya tèt a w pati nèt madanm. Madanm, anvan m fè way wann wann la pou ou sou ou, rale kò w la tande. Bicha se pa ou. W ap antre nan privacy m la. Mwen menm avè w jodi a. Bicha, ou pran m pou enbesil twòp. Ok. Se fini. Ou di sa telefòn tonton Bicha ap fè. Enhen nan men w. Men si m renmen yon moun a tèl pwen jan m renmen moun nan konsa. Gade. Pantalon misye m genyen l, chemiz misye m genyen l, chapo misye m genyen l, linèt misye m genyen l, pa vre? Boyo misye m genyen l. Alò ou panse ke se telefòn misye m pa ta genyen? Nou gen menm nimewo, rele ankò pou wè si li p ap sonnen. Gras a mizè. Bon, gade. Enben, ann ale, ann al pran yon Airbnb. Si w panse mwen k mare w, ann ale non. Se pa ou. Se pa mwen. Se pa li. Eskize wi madam. M pran nan fake bicha. Bon mwen m pran nan moun fou. Se ki dam sa menm tonton? Non sa son soumoun. Ou wè kòm montre la Ayiti a. Men se esprè m fè men m toujou abiye tankou tonton Bicha. Paske se yon moun ke m renmen anpil. Tonton si se pa madanm an tonton. Kòman madanm an nan? Kòman madanm an nan? Ebyen tonton. Wè, moun fou toujou ap mache tout kote. Mwen menm m renmen atis la, m gen dwa abiye jan m vle. E pa gen moun ki ka arete m, se la demokrasi. Moun pa ka di m anyen. Ou pa wè kòman wè ID a bagay, èske m ka gentan fè yo pran ID pran pandan m kanpe la? Ok tonton. Ah. Mayi moulen an te bon. Bicha, kiyès ki Majori a? Ou pap ee kounya l ba w 10 kòl la. Kiyès ki Majori a? Wi, wè, m fin manje ti mayi moulen an, m vin bwè yon ti dlo deyò a. M ka reponn ou. Men fò w ta kite m fin bwè ti dlo a. Paske sa w di an la se yon bagay malè. Fò w ta kite m fin bwè ti dlo a. Sole, lè w fin bwè dlo a, w ka di m kiyès ki Majori. Oh, I promise. I promise. Ok, Bicha, fin bwè dlo a, m ap tann ou anndan pou w vin ban m ki moun ki Majori. Wi, kòm m fin bwè dlo a. Kou w fin bwè dlo a. Kòm m fin bwè dlo a. Dlo depi w fini m nan chalè. Oh Bondye. Pa fini non dlo. Don't fin. Fin never. Kounya Bicha dlo sa poko fin bwè toujou? Ma chérie, ou wè m poko fini. Bon jan w ap bwè l la tou dlo sa pap janm fini. Kenbe pawòl ou, ou te di m se lè m fin bwè dlo a. Lè m fin bwè l. Bicha m ba w 5 minit, ou pa antre anndan la pou di m kiyès ki Majori an, m ap eksploze. Kite m fin bwè dlo a non. Se li k pou konn lè l ap fini. Kòm m fin bwè dlo a. Apre 1 an. Ou wè m poko fini wi, ou wè m poko fini. Siliyis, m di w se li k nan menm la e li m ap gade la. Nou sove! Remèd la m di w se li, li k nan menm la. E li m ap gade la. M pa timoun Siliyis, pou mwen m di w. Enben oke, dakò. Tonton! Kòman w ye papa? Mon neveu! Se konsa bagay la ye kounya. Okontrè, pou kowona ou twò pre m. Talè wi. La. Pran singa w. Pran singa mwen. Sa k pase menm? Yo jwenn li. Kisa? Yo jwenn remèd pou kowonaviris la. Sa l ye? Remèd la te la, se konnen nou pa t janm konnen l. Non. Gen lòt moun ki jwenn lòt remèd wi, men sa a, li pi efikas toujou. Depi kilè? Hein? Depi kilè? Depi kèk tan remèd sa te toujou la. Bon, ou wè remèd sa a, mon neveu. Bon, m ap di w. Depi avan ou malad, w ap deja geri. Aplike remèd la. M sezi. Men, bon, sa l ye menm? M fè w kado l, tande. Pran sezisman pou kont ou. A wi, tonton gen rezon. Remèd sa te la lontan vre. Paske si nou lave men nou, nou pap ka pran kowonaviris la. Kote li la? Tonton! Jodi a m pa pran kontak. Al lakay ou, lave men w, remèd la nan men w. Tande! Bon, m pral simaye nouvèl la. Gaye nouvèl la. M ap gaye nouvèl la.